Hit News TV. An telefòn nan kraze. Kòman pou kraze telefòn nan? Ou konnen sou li m gen tout bagay mwen, tout bagay YouTube. Non, ben fò w ka di m kiyès ki anba kabann nan, paske mwen m pa t la, kounye a m pa wè. Pa gen moun anba kabann nan. M ap bese, pa gen moun anba kabann nan. Pa gen moun anba kabann nan. M di w pa gen moun anba kabann nan, w ap di gen moun. Ben kounye a m pral pete po w, kounye a fò w di m kiyès moun ki anba kabann nan. Ou wè kounye a m rale dra m kouvri moun nan. Ya. M pa byen konnen si se papa mwen ki te l kouvri la toujou. Peter, fèmen pòt la deyò mwen, pran kadna, take l. Take, ah bon, ok, dja, gentan fèmen. Kounye a la. Si se Woodson, sa ta gentan di papi. Li pa t ka di papi, ebyen, t ap di kaki. Ou konprann? Kounye a ou pale avè m, si se Woodson ki te mennen m. Fè rapid, di m sa w ap di m nan, rapid. Ban m kiyès moun k anba kabann nan. Ban m kiyès moun k anba kabann nan. Ban m ki moun k anba kabann nan. Ban m kilès moun k anba kabann nan. Se sa m bezwen konnen. Sa se mwen ki peye 5000 pèso sa koute m. Ban m ki moun k anba kabann nan. Sa koute m 5000 pèso chak mwa. Jodi a konbe? Jodi a konbe? M pa konnen, m pa konnen. Jodi a konbe? M pa konnen, m di w m konnen. Kòman fè w pa konnen an? Mwen gen almanak tou pre sa e mwen w ap mande. Peter m ap rat. Peterson! Jodi a dènye jou. Malò, jodi a se yon dènye jou li ye. Pou mwen m avè w nou rete. E pou bay Peter telefòn nan pou l filme m? W ap filme m vre Peterson? Kòman? La kote kivèt mache anba kabann. Pa filme. Nan tè Sendomeng. M pa sere nèg anba kabann nan, ki nèg. Ki jan w fè sere nèg anba kabann nan? M pa sere. Epi l ap bèl igwa, m ap koupe djòl ou, epi l ap bèl igwa. Ban m kiyès ou sere anba kabann nan. Hein? M pa sere moun anba kabann nan. Men di m kiyès moun ki anba kabann nan. Peter kanpe nan pòt la la. Di m kiyès moun ki kanpe anba kabann nan. Ki anba kabann nan. M di w non, m pa konnen ou gen rezon. Kòman w fè pa konnen an? Kounye a m pa ret la, sa m konnen. Kounye a w pa ret la, e pa la w te kouche. Mwen m pa renmen moun, m di w m pa sere moun anba kabann nan, w ap vin ak manchèt sou mwen, w ap koupe tèt mwen, epi e sa w ap di a mwen. Ti rad pou m fè lanmè avè l la, mesye, li mete avè nèg li. Gade yon kaka, mesye. Non, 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 non. Fò m wè kot kivèt sa ap mache a menm. Ou menm, twa ti bagay m achte pou li, pou l fè lanmè, men sa l fè. Pou m fè lanmè, twa ti bagay achte pou m fè lanmè. Kòman m fè lanmè deyò? Men sa l fè, ti bagay pou n fè laplanch. Konsa, konsa, konsa. Jan Désir ap konn ap di a. Kè poze konsa, fò l gen moun k anba kabann nan. E se pa konsa, frè, ban m kiyès moun k anba. Yo, yo, ou kanpe devan kivèt sa konsa menm? M ap ba l dyalòg. Non, m fè. Se ki moun ki anba kabann nan? M konn sere moun anba kabann nan, konbyen tan m gen avè w? Ou konn tande towo, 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 se mwen ki towo. Fò di kiyès moun k anba kabann nan. M konn bagay sa avè w. Mezanmi, depi lè w vin la, Peterson, ou konnen m fè nenpòt bagay sa, Peterson, an, M pa konn non, men e kivèt sa k ap mache a? Ah! Mezanmi, Peterson. Hein? Men mayo femizèt. Waw, Peterson ap di m la. M ap blese w. W ap blese m, m konnen. W ap konnen m pa ret la, sa m konnen. Woy. M ap blese w. M pa konn anyen nan sa w ap di a la. M pa menm tou pa sere moun nan kabann, w ap di m sere moun anba kabann. Ki moun m sere anba kabann? Bon, men m pa fè moun nan pa mete non. Gade rad yo pa fè.